Gen anbasadè peyi Kanada, André François Giroux, mete avèk anbasadè peyi Lafrans lan, ansanm avèk chaje dafè ameriken an, n ap pale de Henry Rouster, mesye yo klè pou yo di avèk KPT an ke 7 fevriye k ap vini la, wè pa wè KPT a manda l ap fini. Byen ke nou aprann ke gen de konseye prezidan Désir Venès, nèg yo mete ajenou nan pye ansanm diplomat sa yo, nèg yo prèske niche anba semèl, talon soulye anbasadè sa yo pou mande yo tanpri souple kite yo rete aprè 7 fevriye. Tanpri souple kite yo pwolonje aprè 7 fevriye. Ebyen, anbasadè François Giroux mete avèk lòt anbasadè yo, yo klèman di avèk konseye yo, ki byen koukou te fè pou frize, pou li rele pitit li Frizelya. Sa vle di jodi an, nèg KPT, mesye dam KPT yo, mesye dam yo pa wont, yo pa anraje ase, aprè, ann di 22 mwa ke yo pral pase aprè 7 fevriye, pou yo mande pou yo rete aprè 7 fevriye ankò. Pou fè kisa? Pou regle kisa? Pou di kisa? Pandan ke yo te di nan akò 3 avril lan, yo te di ke yo gen 5 gran chantye devan yo, se etabli sekirite, konferans nasyonal, òganize eleksyon, refòm konstitisyonèl, kesyon eta de dwa, refòm ekonomik. Yo pa fè youn ladan yo. Yo pa fè youn ladan yo. Epi jodi an, ou wè ki bann granmoun sanwont, ou wè ki bann granmoun sangwen, sanzave, initil, pa anyen. Epi jodi a nèg yo vle pou yo rete, pou fè kisa? Jodi an, ke pèp ayisyen an dwe fè yon taboula raza, ni kont KPT an, ni kont Fils-Aimé. Paske yo tou lè 2, 2 tèt egzekitif lan, yo pa regle anyen serye e pa gen okenn rezon pou ke yo rete la nan tèt peyi a toujou. Byen ke m ap gade yon ansanm de òganizasyon de baz, yon ansanm de OP ki ap bay de konferans pou mande swa pou Leslie Voltaire rete, pou mande pou yo kenbe KPT an. Men, mesye dam, kòm de militan, kòm de OP, mwen si e sèten, sa k ap pase nan peyi a ke nou wè l. Sa k ap di la yo ke nou wè l. Se pa de bagay y ap envante. E mwen si e sèten, nou menm k ap mande pou KPT a rete an, nan zòn kote w te rete a bandi pran l. E se KPT sa a, se Leslie Voltaire sa a, ki li menm responsab chantye sekirite nan KPT an, ki pa fè anyen. Avèk tout rès konseye yo, avèk premye minis lan, avèk DG Rameau ki te pase avan, e mete avèk DG Paraison ki la. Men jodi a ou pa wont, kòm militan, kòm OP, w ap mande pou Leslie Voltaire rete. Kòm militan, kòm OP, w ap mande pou KPT a rete. Kòm militan, kòm OP, w ap mande pou Fils-Aimé rete. Ki te di ke sekirite nan wout. Jiskaprezan la, sekirite a poko janm rive. Désir, zanmi entènot mwen yo, mwen sezi tande konfrè nou Roudy Thomas Sanon. Mwen ap site e m ap repete Roudy Thomas Sanon. E m pral vini avèk deklarasyon Roudy Thomas Sanon an. Kote ke nou te wè ke operasyon miskle, jan yo konn di l la, operasyon miskle, operasyon d'envergure, operasyon sesi, operasyon sela, nan Kwadèboukè, pou t al deniche, demantle chèf teworis Lanmò 100 Jou. Ebyen, lese m di nou klèman, lè ke Roudy Sanon di, nèg task force ki gen dwòn kamikaz nan men yo, nèg yo fè 3 jou ap siveye Lanmò 100 Jou. Yo fè 3 jou ap siveye Lanmò 100 Jou avèk dwòn kapti dimaj e dwòn kamikaz. Finalman, aprè 3 jou, nèg yo gen kontwòl Lanmò 100 Jou. Yo wè kote l ye. Yo wè tout deplasman l. Èske n konnen selon Roudy Thomas Sanon, Misye di nèg yo pran dwòn kamikaz lan, yo lage l nan yon rivyè, olye yo lage l sou lanmò 100 jou. M repete Rudy Thomas Sanon. E sa pa etone m. Sa vrèman pa etone m. Konn poukisa? Paske mwen sonje lè Ramon Normil te la. Ramon Normil te fè, ann di, te gon lè te mobilize pou l te al kraze Vitelòm anlè a. Efektivman, Ramon Normil avèk ekip li, nèg yo te rive nan fyèf Vitelòm Inosan. Jiskaske yo te antre nan peristil Vitelòm Inosan. Nou pa t wè, olye ke Fils-Aimé, avèk tout dwòn kamikaz ke l gen avèk task force li an, olye ke yo te voye dwòn, oke, pou te fini avèk Vitelòm Inosan, nou pa t wè Vitelòm Inosan se pote yo t ap pote l pou l travèse rivyè a? Sa vle di, ensekirite ki gen la a, li se yon ensekirite deta. Li se yon ensekirite KPT an, jodi an, ki fè bè yo sou ensekirite an e ki vle rete toujou. Li se yon ensekirite kote Fils-Aimé fè bè l sou li e Fils-Aimé vle rete toujou. Li se yon ensekirite kote parezon, se li k t ap dirije alepòk, ki t ap dirije Task Force lan, ke li t ap taye zèb anba pye Ramon Normil pou ke l te kapab vin DG lapolis. E jodi an, li se DG lapolis, li gen tout pouvwa polis la nan men l, li pa gen anyen serye avè l. Parezon gen nenpòt 3 mwa la wi, plis ke 3 mwa. 8 out, 8 septanm, 8 oktòb, 8 novanm. E pa sa Dezi? Wi, an septanm, an septanm, septanm, septanm ou te, Bien sûr. 8 out oubyen 8 septanm? Septanm. 8 septanm, 8 novanm, 8 oktòb, 8 desanm. Parezon gen 4 mwa la. Parezon kòm DG la, paske gen 4 mwa la. Mande Parezon pou mwen, èske yo rive demantle yon rezo gang? Mande Parezon pou mwen, èske yo rive libere yon zòn? Si e pat menm Viv Ansanm ankò ki te di ke, e atravè Ba Dèlma, Babekyou te di ke moun Ba Dèlma nou mèt retounen. Se Babekyou ki libere Ba Dèlma. E pa lapolis. E pa Parezon. Yeah. Se pa Parezon. E pa lapolis ki libere Ba Dèlma. Se Babekyou avèk tout Viv Ansanm ki libere Ba Dèlma. Ok? Se pa Parezon ki libere kòmsi site Leko Kenskòf lan. Se deal li te ye dapre chèf gang Didi. Se negosyasyon li te ye dapre chèf gang Didi. Nan men nou di m ki operasyon miskle, operasyon serye ke Parezon mennen la a. Pandan 4 mwa ke l DG lapolis lan. Nan men nou di m tou, kisa CSPN nan fè kòm operasyon serye ke depi lè Fils-Aimé rive an novanm 2024 kòm PM. E nan men nou di m tou, kisa de serye tou, batay kont ensekirite depi lè KPT a pran tèt pouvwa 25 avril 2024 rive jounen jodi an. Epi sanwont yo, sankoutcha yo, sanzave yo, malandren sansal yo, ap mande pou yo rete apre 7 fevriye. Pou fè kisa? Pou regle kisa? Mesi kòman nèg yo mon frè, se yon plezi pou nou ansanm. Mèsi Stelson, plezi pataje. Mon ami frè, sitiyasyon ki gen anndan peyi a jodi a, li pèmèt anpil nan nou n ap reflechi e ansanm enfòmasyon ak done ki disponib yo, li moutre trè klè, gwoup otorite ke nou gen la a, yo pa deside fè anyen pou retire peyi a nan sa l ye a, espesyalman depatman Latibonit. Ti Mepri fè apèl a mobilizasyon jeneral nan nivo depatman de Latibonit paske li estime pa gen anyen serye ki ap fèt. M ap site Ti Mepri nan yon voice ke l mete deyò, Blaise Peterson, li deklare Premye minis Alix Didier Fils-Aimé genyen antant ak bandi baz Gran Grif yo pou pa janm gen operasyon ki fèt alankont de yo. E se sa ki pèmèt ke bandi baz Gran Grif yo kontinye ap pran tèritwa andedan depatman Latibonit e ki ap fè masak sou masak, pa gen anyen ki rive fèt. Dènye an dat sou masak ke bandi baz Gran Grif yo fè, se lendi pou rive madi nan zòn Bwa Belanje ak nan zòn Marekaj ki antre komin Lyankou e komin Vèrèt. Se nan zòn sa a mesye yo touye pou pi piti 6 moun, san konte yon douzèn lòt moun ki blese al pran swen ki ka yo nesesite nan lopital. E sa yo y ap fèt anba je nèg ki di yo se otorite nan leta jodi an, ki pa deside fè anyen. Lè m tande Roudy Thomas Sanon ki klè latchi nan detay ke l t ap bay de enfòmasyon ke l jwenn pandan l te genyen ekonomis Etzer Emile ke l t ap resevwa sou operasyon ke lapolis ap mennen apre 3 jou de siveyans kont Lanmò 100 jou, lè yo resi wè l, yo fè yon deviyasyon, yo pa fè egzakteman sa popilasyon t ap pretann nan. Blaise Peterson, nivo ostilite gang yo anndan peyi a moutre ke si pèp ayisyen an pa atake ansanm, n ap peri grenn pa grenn, n ap mouri grenn pa grenn. M pa konnen si w wè imaj kamyon yo ki ap boule nan Akayè. M wè yo, m wè yo. Kisa sa di w, ou menm zanmi m ki ap gade, ki ap tande nou la a? Kamyon yo kanpe nan liy, paske nan jan sitiyasyon ye a, se blokis ki genyen, youn pa kab deplase. Sa vle di chofè a, si se pwopriyetè machin nan, li kanpe pou l gade 200, 300, 400 mil dola k ap pase anba flanm dife ke l te redi fè pandan plizyè dizèn dane. Èske w imajine? Sonje ke m te pataje sa ak nou nan mitan jounen an. Youn nan pwopriyetè machin yo, sitou kamyon k t ap transpòte gaz, ke nèg yo voye koktèl molotòv sou li ki al boule tout lòt machin yo, li te genyen 10,500 galon gaz ki te sou li, ke l t ap sot achte. Yo peye regilyèman tout pòs de peyaj yo. Kounye a, mwen menm avè w, an nou eseye dòtò gade. Aprè chofè yo fin dakò yo peye pòs peyaj yo, ki gwoup moun ki pral mete dife sou machin yo ankò? Menm gwoup moun sa yo. Kounye a, se kisa ke w ka fè avèk moun Viv Ansanm sa yo? Malerezman ke w gen yon pèp ki pa gen pwoblèm, l ap vivote, l ap asiste, l ap gade lanmò l k ap devlope e k ap derape devan je l, k ap defile, li pa deside fè anyen an gwoup pou yo retire peyi a nan sa l ye a. Anbasadè peyi Kanada a ki di ke li p ap siyen pyès anyen odela de 7 fevriye avèk mesye ki la yo, se avèk rezon Blaise. Se avèk rezon. Moun ki pase la yo anndan peyi a kòm otorite remèt peyi a avèk kominote entènasyonal la. Ou pa bezwen okipe konseye prezidansyèl, minis, direktè jeneral ki ap pale, ki ap moutre ke yo gen ògèy. Manti. Yo tout yo te prezan, pa konnen, nan dènye seremoni ki te òganize. Genlè sèlman Fritz Alphonse Jean ki genlè pat la. Genlè sèl li menm, aprè sa tout lòt nèg yo te prezan, pou mwen menm. A bon ok. Sa vle di, ou wè jodi an, kesyon enjerans tout nèg t ap ekri, se pale anpil ke nèg yo t ap fè. Pale anpil cho. Nèg yo se esklav a blan. Se esklav a blan ke yo ye, fòk yo pote tèt yo ale. Blaise, gon solidarite ke m wè k ap devlope sou rezo a. Pou kiyès? Pou kiyès? Avèk kiyès? Pou Jean Ernest Muscadin. Pou Jean Ernest Muscadin. Èske w konnen gen dyaspora ki nan Nip, ki konnen fen dane, li pratikman senbolize anpil bagay, nan, sitou bò kote ayisyen. Gen yon dyaspora ki fè yon palèt ki chaje avèk akseswa voye bay Muscadin. E sou palèt la, avèk yon spre, ekri non Muscadin sou li. Sa li otomatikman di, pèp ayisyen an, yo trè rekonesan. Depi w fè yon byen yon fwa, oubyen depi yo estime ke w ap fè yon bagay ki nan enterè yo, y ap akonpanye w. Se sa ke mwen menm ap poze tèt mwen kesyon, kisa ki pèmèt 9 konseye prezidansyèl sa yo, kisa ki pèmèt gouvènman an pran de desizyon an favè pèp ayisyen paske yo te, se te toujou de moun ki te gen de pozisyon kritik Blaise Peterson. Wout nasyonal nimewo 1 an malgre pa gen twò gwo blokis ladan, pa vreman gen machin ki brave danje pa rapò avèk sa k rive avan yè koz machin sa yo ki boule sou wout nasyonal la. Nivo depatman Latibonit, presyon an kontinye ap monte pandan otorite polisyè, otorite politik ki nan nivo depatman an, se kòmsi yo pa konnen sa k egziste la kòm pwoblèm ensekirite ki mete majorite moun ki ap viv nan rejyon ba Latibonit lan andeyò lakay yo. M kwè OIM soti yon dènye rapò pou mwad novanm pou rive desanm lan, se plis pase 9 mil moun ki kouri kite divès zòn nan depatman Latibonit pou al refijye yon lòt kote. Wa imajine ki konsekans ke sa pral genyen. Otan ke w gen moun ki ap kouri kite lakay yo pa vyolans dè gang, yo pral refijye nan yon espas ki pa t prepare pou yo. E sa w tande a, yo pral itilize yo kòm esklav seksyèl, sitou medam yo. Paske yo pral twouve yo nan sitiyasyon grangou, yo pa kab manje. Chèf kan yo pral pwofite yo, de pwofite yo, yo pral tonbe ansent, de tonbe ansent. To de delenkans jivenil lan pral ogmante anndan peyi a, nou pral gen plis bandi. Nou pa konn kilè pwoblèm sa la ap rive rezoud, Blaise Peterson. Dosye Daniel Darius, Fantom, Nou sonje ke otorite dominikèn yo te arete, ki fè 10 jou an detansyon. Ebyen, yon ansyen anbasadè, reprezantan peyi Dayiti an Repiblik Dominikèn, nan demach pa li, pèmèt ke Fantom jwenn liberasyon l e retounen al jwenn fanmi l an Repiblik Dominikèn e yo di y ap kontinye avèk pwosesis la pou yo konnen kisa k te kache dèyè arestasyon Fantom nan. Men Fantom trè klè, pandan li anndan an, Dominiken yo estòke l, y ap fè lajan avèk li anndan prizon an. Lòt gwo nouvèl, Blaise Peterson, malerezman, e kiyès ki pa konnen Mèt Mecène Jean Louis? M kwè w ap sonje misye. Gran papa André Michel. Wi, poulen SDP. Papa André Michel, poulen SDP. Wi, SDP te pran misye, li te prezante l kòm prezidan pwovizwa. Malerezman, misye pa t asiste tiray. Misye travèse pou l'Orient de non retour. E pa konnen èske Mèt Michel pral pran pozisyon aprè lanmò e Mèt Mecène. Ebyen Mèt Mecène te la, li pa la ankò Blaise Peterson e misye travèse. Bon, pale de lanmò Désir ke nou pral vini toujou, men m kwè ke genyen mond evanjelik lan, mond evanjelik lan ki an dèy tou, paske genyen demwazèl, bon, m ka di dam sa, jèn dam sa, ki rele Finette Pierre Luc, ki chante mizik ki di Jezi se dlo ki bay lavi an. Mwen menm se yon mizik ke m te konn renmen tande anpil, vrèman. Yè, alò, m kwè ke se yè nouvèl la ki, alò, lè m di yè, palan de madi an, madi ki te 16 lan, nouvèl la te touche mond evanjelik lan, sektè evanjelik lan, lanmò e jèn dam sa, a 34 an ke l mouri. Malerezman, se aprè ke l fin akouche yon bebe. Bon, byen ke m aprann ke bebe a se yon bebe prematire, paske sa vle di ke li akouche l avan, bon, li pa menm tan 9 mwa. Avan 9 mwa li gentan fè l. Men malerezman tou, m aprann ke dam nan, jèn dam nan, jèn atis evanjelik sa, li t ap soufri avèk sa nou rele yon anemi falsifòm. Bon, m siman e sèten li t ap soufri avèk yon anemi falsifòm SS, paske ou konnen jeneralman, selon lasyans, depi moun nan fè anemi falsifòm SS, li se yon moun ki vrèman riske. E sitou, yes, sitou fi nan fè timoun, sitou fi nan fè timoun. Elle a bezwen anpil san. Yes, se pa premye fi ki, bon, se pa premye fi, men se pa premye fanm ayisyèn, dizon, ki twouve l nan sitiyasyon ki pèdi lavi yo, ki fè jan de maladi sa epi ki ansent epi nan akouchman yo pèdi lavi yo. Men m aprann tou bebe a genlè gen lavi sov men malerezman pou jèn atis dam sa, jèn dam atis evanjelik sa ki rele Finette Pierre Luc lan, ki li menm pèdi lavi l. E m panse ke nou menm kòm jèn tou ki nan, bon kòm paran, kòm paran tou fò n di sa, nou konprann doulè a e pa rapò avèk yon moun ki apèn bay nesans avèk yon bebe, bon ki pa menm wè bebe a, n ta di klèman, ou konprann. Epi bon, ke la, ke kote l ale a l repoze an pè, ke zèv li yo kontinye swiv li, e ke timoun sa k pral grandi san prezans manman l lan, ke l jwenn yon bon akonpayman, swa bò kote papa li, bò kote fanmi, fanmi manman li, tou sa, paske konnen nòmalman, e lavi se vre nou tout gen pou n fèt, se jan l di, jan l di nan labib lan, e tou nè, tou vi, tou peri, nou gen pou n fèt, nou gen pou n viv e n gen pou n ale. Pa gen moun ki kapab anpeche sa, sa k rele lanmò a. E si w te konnen jou w ap mouri, jan mizik la di, si n te gen 24 è tan pou n viv, nou ta fè yon pakèt bagay. E chak fwa m kwaze ak lanmò, e yon antèman, jan mizik la di nan barikad lan, M etone kè m bat fò paske w konnen gon jou sa ap rive kanmenm. Kidonk se pou m di sa kòm m ap pale de lanmò Mèt Mecène, mwen te pwofite egzakteman pale de sa e m vle ke chak moun konn sa tou, chak jou yon moun fèt, chak jou gen moun ki fèt, chak jou gen moun ki mouri. Imajine w dam sa ki mouri a, se paske ok li mouri ann di pandan l t ap bay lavi avèk yon bagay ke l renmen, yon moun ke l renmen. Men nan peyi Ostrali la, te gen 2 vagabon la, 2 sansal ou menm, Papa ak pitit ou menm. An leza vagabon san sal. Papa ak pitit, e kòm mizilman mèt la, e an Oskali, moun yo tap, e moun yo genlè tap selebre bagay fèt jwif, yo te nan yon plaj frè m, 2 malandren, 2 sansal, nèg yo rale zam yo dezi, nèg yo kache yon kote la mon frè, nèg yo tonbe vide bal sou moun, gen nenpòt 11 moun ki mouri sou plas, plizyè dizèn blese, Tande 2 nèg wi, nèg yo rale 2 gwo zam gwo kalib ou menm, papa nèg yo tonbe vide bal sou moun. Bon, e m aprann tou, e m kwè tou lè 2 nèg yo stope, yo genlè gon gwo sitwayen ki se yon brav, Dezi, vrèman yon brav, misye ki bon, m pa konn si misye gen enfòmasyon nan kesyon sekirite byen militè sa li ya, misye veye l, veye l, veye youn nan nèg yo la ki ap tire, li pote boure sou li, li goumen avè l, li pran zam nan, li vide bal sou misye tou. Kidonk sa, m kwè peyi, otorite nan peyi Ostrali vrèman ap felisite misye, ap salye misye, men se yon gwo risk li ye Dezi. Gwo risk, gwo risk li ye. Oh! Exactement. Ou konprann? Men modèl brav sa yo, m pa jwenn, modèl brav sa yo, m pa jwenn Ayiti non. Modèl brav sa nou p ap jwenn an Ayiti. Fò n di sa klè Désir. Fò n di sa wi. Non, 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 si te gen brav sa yo an Ayiti, nan sitiyasyon ke nou twouve nou la, Blaise, nou pa t ap rive ladan l. E lòt aspè ke nou dwe gade, Blaise, kesyon trafik dògàn nan peyi Dayiti, li ap fè pale de li anpil. Nan depatman Sant peyi a, nan zòn Hinche, nan katriyèm seksyon, jij depè ak lapolis konstate 2 kò sanvi avèk absans ògàn yo. E yo jwenn yon kouto ki nan espas la ke yo itilize pou anlve ògàn moun sa yo. Nan Kap Ayisyen, se prèske chak jou, gen de moun ki ap pale de kesyon trafik dògàn nan, menm jan avèk rejyon metwopolitèn Pòtoprens peyi a. Sepandan, Lèzetazini Damerik fè kwè ke y ap fè fas avèk yon pàn, menm jan ou ta ka di lè gen pwoblèm gaz anndan peyi a, machin pa ka woule, enben gon pàn ògàn Lèzetazini Damerik. Gen plis pase 100 000 moun ki kouche, ki ap ret tann sa yo rele transplantasyon an. Retire yon ògàn, li kapab kè, li kapab fwa, li kapab sèvo, li kapab ren, e tout lòt ògàn ki enpòtan nan moun nan, yo kapab retire l pou transmèt li ba yon lòt moun. E ansanm gwo milyonè yo, nèg ki gen lajan yo, Blaise Peterson, yo pratikman ap ret tann, yo menm ki gen mankman sa yo, kèlkeswa sa ou ta mande yo pou yo rete, kontinye rete an vi, yo p ap gen pwoblèm pou yo bay lajan. E mache sa a, li fonksyone anpil fwa. Se avèk vyolans e enstabilite. Egzat. Nan peyi pòv yo. Nan peyi pòv yo. Nan ansanm peyi pòv yo. Timoun ke yo pran nan kesyon òfelina, timoun ke yo pran nan lari, e fenomèn gangsterizasyon ki lye avèk kidnapin nan, ebyen se anfan siyamwa avèk yon mòd de biznis konsa, oubyen yon pratik konsa, ki se kesyon trafik dògàn nan. Malgre divès vwa ap leve nan kominote ayisyèn nan, sou kesyon kòmès sa a, sou kesyon aktivite sa a, pa gen yon otorite anndan peyi a ki di anyen. Kounye a mwen menm avè w Blaise Peterson, sonje plip plip kyèbra pa pè vapè, lanmò 100 jou, akize 2 boujwa anndan peyi a nan kesyon trafik dògàn. La m ap pale de Andy Aped avèk Charles Henri Decker, ke l te moutre des ossements. DCPJ te konvoke Andy Aped, yo te konvoke egalman Charles Henri Decker. Yo tande Charles Henri Decker, yo tande Andy Aped. Èske li pa enpòtan pou ta gen yon konklizyon sou dosye sa a, pou pèmèt ke popilasyon an konnen kisa bagay la ye? Kisa l te ye? Èske se ti voye moute ke Lanmò 100 jou t ap fè? Èske kote li te moutre ansanm tou avèk zosman sa yo, yo pa t gen anyen pou wè vre avèk Andy Aped? Pa gen anyen ki di, se tou senpleman Aped ki sòti yon dokiman, ki distribiye l bay laprès, epi laprès li l pou li, sa w tande a, ou ta ka di se yon dosye ki tou rete nan tiwa. Nou te di sa bò isi a. Fòk otorite ki nan leta yo klè sou dosye sa a. Fòk yo di kisa yo jwenn, kisa yo konprann. Si w konvoke, ou di w ap mennen ankèt, ap rive yon moman, dwe gen yon konklizyon sou ankèt la. Pa janm gen anyen ki di. E sepandan, kesyon trafik dògàn nan li trè frekan anndan peyi a. Ti gang a sapat yo, ke l te Lanmò 100 jou, ke l te Izo, ke l te Jeff Kanaran, ke l te Babekyou, ke l te Luckson Elan, ok, ke l te Bendji nan Latibonit. Mesye sa yo pa gen kapasite pou yo fè trafik dògàn. Y ap sèvi avèk nèg yo pou kidnape moun yo, pou yo kab fè trafik dògàn nan. Pase pwosesis transplantasyon an, retire ògàn nan nan yon moun pou kab transfere l, pou l kite Ayiti, pou l ale an vi. Li bezwen yon pakèt estrikti òganizasyonèl, Blaise Peterson. Li bezwen estrikti. Sa nou bezwen klè ladan l. Fòk mesye yo antann pou yo fè limyè, pou yo konnen gwoup moun ki kache dèyè aksyon sa a. E se prèske chak jou ou tande gen de moun ki disparèt, ki pòte dispari anndan peyi a. Moun nan te sòti, li pa rantre. E pa gen moun ki rele fanmi l pou negosye ak li, pou mande lajan. Moun sa yo pase sur le marché de transplantation. E nan kesyon trafik dògàn, sonje nan sitiyasyon sa ki souvan gen anndan peyi a, gen de gwoup ki di yo se òganizasyon de byenfezans. Yo debake la a, swa yo gen òfelina k ap ede moun, yo ranmase timoun, anpil fwa yo konn sèvi avèk yo pou yo fè aksyon. Pa ede de jèn timoun ke yo pran la, yo pati avè yo. Sonje te gen yon bagay konsa ki te rive nan nivo Côte des Arcades, kote yo te jwenn yon bato ki te chaje timoun ladan l, konprann, ke nèg yo ta pral antann pou yo ta pral enjoy yo, pou y al fè esklav seksyèl. Nan sitiyasyon ke peyi sa ye la, pa konn konbyen moun ki ap konnen modèl sitiyasyon sa yo, sitou lè gen de temwanyaj. Men malerezman, se yon koze ke moun yo ap pale byen ba, yo pa vle pale l wo, paske yo konnen gen gwo bwa ki kache dèyè e sa ki rele trafik dògàn k ap fèt anndan peyi a, Blaise Peterson. Bon, dezyèm pase ke m pral vini avèk yon, kòman m bliye non sitwayen sa, non jèn sa wi. M ap vini avèk non an, m ap vini avè li epi wa ede paske m bliye non misye. E vwala, misye rele Robinson, militè Robinson, vwala, Robinson. Jèn k ap pale avèk dyaspora yo pou di yo pa voye lajan bay jèn gason yo. Sa misye di? Non, misye di pika dyaspora yo voye lajan bay jèn gason yo. Ebyen, dyaspora ayisyèn nan, m konnen anpil nan nou renmen ap gade Men Sak Nouvèl. E nou tèlman anpil pafwa ki ap swiv Men Sak Nouvèl, m pa gen yon non nan tèt mwen fiks, men nou konnen klèman ke mwen ak Désir Venès, nou renmen nou anpil, paske nou renmen gade travay nou an. E ann pèmèt nou tande, paske se yon fèt, se fen dane, se Nwèl, se moman desanm. Misye. Apwòch misye a trè kòrèk wi Blaise. Sa di, sa di? Apwòch misye a trè kòrèk. Ebyen, bann fè moun yo tande l. Espwa dyaspora a, moun sa yo genyen, yo pa vle fè pyès mouvman pou yo retire tèt yo nan sa yo ye a. Ebyen, bann fè moun yo tande misye pito, paske ou se nou k ap pale pou li, ann fè tande misye non. M ap voye mesaj sa bay dyaspora yo. Wè dyaspora yo, m ap di nou sa klè. Sispann sipòte moun ki p ap fout batay pou peyi a. Ou wè n ap sipòte yon granmoun ki pa ka travay. Yon granmoun ki pa ka sipòte sekous sa. Men depi nèg la jèn gason, jèn fanm, pa fout voye anyen ba yo. Paske se nèg sa yo, se paske yo gen espwa sou nou ki koz yo pa fout janm vle met pye yo atè pou yo batay pou peyi a. Jounen jodi a, gen yon rezo ki se TikTok. Nou te ka fè mesaj la pase, nou te ka fè batay la. Pèp Sri Lanka a, se sou rezo a yo kòmanse batay la wi. Hein? Apre sa yo ateri avè l wi. Jounen jodi a, nou jis rete sou TikTok gouye, fè tenten. Jounen jodi a peyi nou ap kraze. E m voye mesaj sa yo bay nèg k ap vann jounen pou 1000 goud yo. Mesye m ap di nou sa. Wè politisyen sa yo? Al swiv byen. Yo fè w rele viv pou 1000 goud. Demen si Dye vle ankò fò w rele aba pou 1000 goud. O pwofi de yo, o detriman de ou. Ou pa konn poukisa w rele viv, ou pa konn poukisa w rele aba. E m ap voye mesaj sa ban nou. E m ap di nou sa, si bèf te konnen enpòtans fòs li, li pa t ap kite yon timoun mennen l avèk yon kòd. De mèm tou, ki pote non militan. San nou menm, pa gen vòlè sa yo non, pa gen gang sa yo non. Jounen jodi, ann asime responsablite nou. Ann di nou se dènye jenerasyon ke nèg sa yo ap fè kadejak sou nou mesye. Konsa n pa ka fè a? Sa vle di nou stil ap vann konsyans nou toujou. Rete la, n ap tann moun lonje men ban nou. Kòman nou santi nou? Wè jenerasyon k gen pou vini yo? Robinson le combattant di l, Nou menm nou te gen espwa nou te fè 2 jou lekòl, ebyen pral pa gen lekòl ditou. Jenerasyon k gen pou vini yo pral pi medyòk. E lè sa a, yo pral mande nou menm nan tan pa nou kisa n te fè. E m ap di nou sa klè, lè sa a nou p ap ka di yo anyen. Ann pran egzanp, nan moman sa a lè w gen yon pitit k ap leve, e ou wè ou menm ou gentan pa ka viv byen, ki kòman timoun sa a pral viv demen? E jan m wè Ayiti pwale a se efondre l ap efondre, li p ap vin pi bon. Si toutotan nou pa sispann bezwen fè kapital politik yo, yo konn egzistans nou. Ann sispann avèk bagay sa yo. E m ap di jèn yo, pita pral pi tris pou nou wi. Nou pa konprann reyalite peyi a. Pita pral pi tris pou nou wi. Ou se yon jèn gason, ou se yon jèn fi. A laj ou ye, pandan paran w espwa, l ap jwenn yon bagay nan men w, se ou pou toujou ap mande paran w. Kilè w ap itil tèt ou? Kilè w ap gen yon fanmi pou jere? Alè nou still ap mande moun. Hein? A laj nou ye a, nou toujou ap mennen yon vi parazit, mande moun. Robinson Le Combattant, kòman w wè 7 fevriye k ap vini la? 7 fevriye k ap vini la, mwen m di l klè. Pou yon jèn gason pral vann konsyans li. Pete. Paske fò n konnen byen, pral gen kòb ki pral bay wi. Pral gen kòb ki pral bay wi. Paske nèg yo pral dakò. Nèg yo pral dakò pou yo pran kòb. Yo pral dakò pou yo pran kòb pou yo kenbe nèg CPT sa yo. Pou m di nou, depi nan antikite y ap bay sanksyon, entènasyonal la ap bay sanksyon, men ki pa regle anyen. Lè entènasyonal la ap bay sanksyon sa yo, poukisa l pa di arete moun sa yo? Jodi a nou wè se Martelly, nou wè se Rony Celestin, nou wè se lòt nèg toujou y ap sanksyone. Men ki pa itil anyen. Kisa sanksyon itil moun sa yo pou pèp la? Jounen jodi a, n ap sanksyone yo e nou pa mande pou yo arete yo. Kisa sanksyon? David, the movie. Ok, m panse kounye a la, ban m fè de konsidera, ban nou fè de konsiderasyon sou sa misye di yo ke m estime ki bon. E dabò, misye di yon bagay, bon, petèt ke misye pa, alò, m pa kwè Robinson le combattant jeneralize l. Paske se pa tout jèn ki an Ayiti ki mete espwa l sou moun ki nan dyaspora. Paske pi gwo dyaspora ayisyèn nan, li Etazini. Paske, premyèman, an tèm de kantite, se Etazini ki gen plis ayisyen ki andeyò peyi an, fò n di sa. Sa vle di se la pi gwo dyaspora ayisyèn nan ye. E m kwè tou se pi gwo dyaspora ayisyèn ki plis sipòte moun an Ayiti. Bon, pou plizyè rezon. Paske dola pi wo, dola kòm monè l pi wo ke tout, ke anpil lòt, bon, an di ke pil lajan nan mond lan. Goud la menm se pa pale. Sèl ewo a yo di ki sou tèt li. Bon wi. Pou kèk kote. Egzakteman. Epi, Etazini tou, malgre tout sa w tande kounye a kòm pwoblèm moun ap andire, avèk pwoblèm kesyon imigrasyon gouvèneman Trump lan. Men, li parèt, men di, li parèt pi fasil pou yon moun jwenn yon degaje al mete kèk lè, jan yo di, al mete, al vann blan lè a. Menm lè se 12 dola pa lè, menm lè se 10 dola pa lè, men moun nan konnen si l fè 12 èdtan, 10 èdtan pandan jounen an, lè l fè kalkil semèn nan, 15, kenzèn nan, mwa, li gentan konnen l ap gen yon 2, 3 mil dola k ap antre nan men l, lè yo retire taks, l ap rete yon 2000, l ap rete yon 2500, l ap rete yon 3000, lè l fin peye bil, omwen l ap rete menm 100 mil nan men l. Sa pa depan, wi. Ladan l, li ka jwenn menm yon 100 ou 200 pou l voye Ayiti. Lè l voye yon 100 dola Ayiti, l ap vin nenpòt prèske, prèske 15 mil goud. Sa vle di ke ki diferan de Lafrans. Paske ki diferan de Kanada. Paske peyi sa yo menm, yo plis, yo te, yo pa nan nivo kapitalis Etazini an. Etazini trè kapitalis. Etazini se fòs ou, se kouraj ou, degaje ou, depi ou jwenn kote ou ka travay, travay. Men peyi Kanada, Lafrans, gen de travay pou fè nan peyi sa yo, fòk ou pase nan sistèm yo an. Fòk ou t al lekòl, fòk ou t al lekòl. Sa vin fè kòmsi ke ou pi fasil lè yon Ayisyen vin Etazini, menm lè ou ka fè yon nonb de tan ap soufri, men ou gen plis espwa ou ka jwenn yon bagay pou degaje w. Kounye a, pou m di kisa? Pou m di, anpil Ayisyen jèn, m p ap jeneralize la byen di, 90 pousan Ayisyen ki ap viv an Ayiti, yo gon pwòch yo k ap viv Etazini. Mwen m pa menm vle gade eta Kanada, Lafrans, 90 pousan jèn Ayisyen, alò Ayisyen ki an Ayiti, yo gon pwòch yo k ap viv Etazini. Men l klè Blaise, nou gen de apwòch ke n ka gade ki moutre ke kesyon Etazini an, li vin tankou se yon viris nan lespri Ayisyen, il fut un temps, bon kounye a petèt li kab geri, konprann? Li kab jwenn antiviris lan li geri. Wi, paske Trump kraze tout bagay kounye a. Trump kraze tout bagay nèt. Anpil nan yo t ap viv konfòtableman Chili, Brezil. Yo travèse yo vini Lèzetazini Damerik paske yo te kwè la se te Eldorado, se te Jerizalèm, e peyi de Dye, la li pratikman gen tout bagay avèk fasilite, e yo pa t gen pwoblèm, se yon pye bwa k gen k ap simen lajan, yo pral chèche lajan. E sa vin rann moun sa yo, y ap konnen de sitiyasyon trè difisil. Yo nan sitiyasyon iregilye Lèzetazini Damerik paske yo pa t franchi etap legal yo. Men genyen tou ki franchi etap legal, ki rantre Lèzetazini Damerik, ki pratikman ap soufri. On moun ki te rantre nan pwogram pawòl imanitè Biden, li pa t rantre ilegal. On moun ki te rantre nan reyinifikasyon familyal, li pa t rantre ilegal. Paske se te lalwa amerikèn atravè laprezidans ki te mete yon ansanm pwogram kanpe sou pye fè moun sa yo antre. Men malerezman moun sa yo nan sitiyasyon pa yo. Robinson Le Combattant, misye touche yon pwen ki esansyèl. M konprann Blaise w ap eseye donk di se pa tout jèn. M garanti w Blaise Peterson, jenn fanm kou jenn gason, pandan y ap viv Ayiti, oubyen y ap viv an Repiblik Dominikèn, yo p ap chèche yon nèg ki an Repiblik Dominikèn, yo p ap chèche yon nèg ki an Ayiti. Oubyen yo p ap chèche yon fanm ki Ayiti, yo p ap chèche yon fanm ki an Repiblik Dominikèn avèk yo. Y ap chèche yon fanm ki Lèzetazini Damerik, y ap chèche yon nèg ki Lèzetazini Damerik. Men se pa santiman ke y ap chèche vre non, y ap chèche yon sponsò, tankou jan Wendy ta ka di l. E ansanm jèn gason sa yo ki anndan peyi a, avèk 100 dola ke dyaspora a voye ba li a, ki ba l prèske 15 mil goud lan, li ka fè yon jounen l ap bwè byè. Pwoblèm peyi pa pou li. Fò n di sa tou pandan ke moun ki voye 100 dola ba ou a ou ka bwè byè avè l, li menm nan moman se la l al bay blan an, li oblije leve 4 è di maten, fredi a rèd ankò pou l al bay lè a. Ou konprann? Li oblije ale. L ap fè, l ap fè, l ap fè tout djòb, l ap fè overtime. Li mete l kanpe sou de pye l. Li tankou son esklav, li gon sipèvizè ki sou tèt li, k ap gade l. E se sa k fè Désir wè anpil nan moun sa yo pa egzanp, lè moun sa yo pral kòmanse rive nan karantèn yo, senkantèn yo, moun nan konn gen de gwo doulè, doulè ren, doulè pye paske moun nan fè anpil tan kanpe e ti tan ke l gen, paske mwen ba w, lè moun nan gen prèske, an di moun nan pran travay de sizè a setè nan maten admettons. Moun nan pral gon ti brek petèt a onzè, onzè 45 oubyen midi sa depan. Epi yon brek 15, 20, 30, petèt inèdtan, se pafwa konsa l konn ye. Pou moun nan redemare jiska prèske, jiska sizè, petèt setè nan aswè. Mèt la, li travay kanpe li, ou pa ka chita. Paske nan gwo antrepriz yo Etazini, kamera tout kote. Sa vle di, depi w kanpe, depi w fè yon ti kanpe la, w ap bagay la, y ap wè w. E pa bliye mèt la, se pa, e pa djòb ayisyen la. Monchè, a, e nèg pa misye, monchè, misye ap ban m yon ti men leve, non. Sa di pou m montre w, pou m montre w egzakteman sa w di a Désir. Pou m ba w ti moso, pou m pa konnen sa w ap avanse. Trè byen. Non, enben, Blaise, kamera, kamera se 1. E manadjè yo ki la a? Manadjè 1, manadjè 2, manadjè 3 ki ap kontwole, k ap fè relèv la. Se nan esklavaj ou ale nan yon lòt fòm desklavaj. E gon reyalite ankò, Désir. Gon reyalite. M ap pale a yon zanmi m resaman k ap travay, bon, e pa, l ap degaje yon ti kote, konprann, lè gon ti bra li bay. Pafwa lè bagay yo varye. Men, li di pwoblèm ki vin gen nan espas la, se ke Manadjè yo, oubyen manadjè a, li se yon Spanish. Li sòti nan peyi nan Amerik di Sid yo. Li ap make Ayisyen yo. Pou ki sa w konnen? Paske l bezwen pou Ayisyen yo fè erè pou l mete yo deyò, pou l ka antre avèk Spanish parèy li nan plas yo. Èske w konprann sa k ap pase la? Se gwo kesyon de apatenans kote w sòti, kiyès ou ye. E alòske li diferan anpil fwa bò kote nou kòm Ayisyen. E sitou lè yo konnen ke Ayisyen, anpil nan Ayisyen yo, yo nan sitiyasyon iregilye Lèzetazini. Èske w konprann sa m vle di a? Alòske anpil fwa, nou menm, bon, nou menm kòm Ayisyen, lè nou chèf, bon, lè nou manadjè nan yon espas de travay nan Etazini, ki se yon kote a, n ap make Ayisyen parèy nou an. N ap make l. Nou menm, n ap make l pou l ka pèdi djòb lan. E n konnen, se pa Ayiti l ye. Se pa Ayiti kòm si w ka fè. Se bagay la di, mesye. Bagay la di, Désir. Gen de, sa m ap di a w konnen mwen konnen l. Gen de jèn gason, jèn fanm ke n konnen, Désir. Manman yo, papa yo, petèt yon matant, yon tonton yo, dizon byen. Gade bouriske lavi madan Sara konprann fè gas papa fè djòb mason, djòb ferayè, tout bagay sa yo. Pou l mete timoun nan de lekòl de A jiska Z. Pou l peye swa inivèsite pou li oubyen pou l peye lekòl pwofesyonèl pou li Désir. Jiska prezan gen nan jèn sa yo se sou kont paran yo ye toujou wi. Se manman wi yap veye lap pran, yap mande manman nan maten sa wap banm la, banm yon 25 goud m al pran yon kafe non. Banm yon 25 goud pou m achte yon, pou m achte yon pen a manba Bonifas la non. Li gen 40 tan lap vin leve kouve pla lakay manman l lakay papa l. Li di, e nèg sa pafwa li gentan gen yon pitit a madanm wi. Men se kay manman a papa pou l pase pou l ba l yon bagay pou l met nan vant li, pou l pote yon bagay ba madanm a pitit li wi. E se sa wi Robinson ap di la a. An nou pap revolte? Nou pap revolte? Nou kite se ki bann nèg ki fin granmoun ki prale. Apa de Smith Augustin, m panse ki ka nan karantèn li nan KPT an. Tout lòt moun yo ye nan senkantèn, swasantèn yo ye wi. Se ki bann nèg ki, se ki bann nèg ki gen pitit pitit wi. Se ki bann kokorat yo te ye wi. E m pran angajman m di w ki bann kokorat yo te ye bounda chire. Al gade lè yo t ap enstale prete sèman le 25 avril 2024, al gade jan yo te abiye, al gade kostim ki te sou nèg yo plen pinèz, plen ravèt, santi pipi sou yo. Zo figi yo te tankou vye chen, vye kachiman ki pa gade, ki gade ki mal, ki mal, ki mal rèk. Al gade kounya, pandan 20 mwa nèg yo, al gade eta sante yo. Mwen te di l avanyè, maladi pa tonbe sou pye bwa, e sou mòn li tonbe. Lesly Voltaire se yon nèg ki pa viv sante. Men lè Lesly Voltaire moute kòm konseye la, Li kouri pran lajan leta lage tèt li Sendomeng wi. M te tande Jeff Gros Roi te di misye gon gwo makoukou byen rèd nan mouda l. Bon. Petèt m pa konn sa l te genyen vrèman. Men lè konsa la, lè konsa la pèp la te dwe mache avèk doum plim pou l yo monchè. Wi men lè si w gade figi Leslie Voltaire ki lè l t ap prete sèman ap gade kounye a, al gade figi Leslie Voltaire kounye a lè l t ap pale o karavan ya pou nou wè se de bagay di pou nou wè. Li retounen a la vi. Al gade figi Edgar Leblanc fils granmoun figi plise sa. E zanmi ki ta bal kote pou l te dòmi nan Dèlma 60. Dèlma 60. Al gade kounye a, li gen dezyèm rezidans. Li 10 zè, 11 zè nan aswè, Edgar benyen nan pisin, ap fè krèy. Al gade eta figi nèg yo. Men èske nou menm kòm jèn jodi an, kisa nou fè kòm aksyon? E kon bagay Robinson di. E mwen menm, mwen ak Dezi te gen chans pase nan lise. Sevè te pase nan lise tou. Byen ke n gen dèzane depi n fini lekòl. Jodi a, w a poze m kesyon. Mwen ki te lekòl lise Petyon, kote lise Petyon ye? W a poze m kesyon sa a? Paske pou m montre w kòmsi sa misye di an, jenerasyon k ap vin aprè m nan, k ap gen ladan l pitit mwen, pitit Dezi, e pitit ou k ap gade m la a. W a mande kote w pral lekòl? W a mande kote w pral lekòl? Petèt mwen menm ak Dezi, nou ka fè efò, kòm nou te pase nan lise, nou ka degaje nou pou moun ke nou ye nan sosyete a. Nou mete pitit nou nan yon lekòl plizoumwen. Men, pa bliye gon fenomèn ensekirite. Ki ka kòmsi m ka fè tout efò avèk tèt mwen pou pitit mwen men li pa jwi de sa l viktim. Men e sa k pa gen chans ditou yo? Mwen menm m te pase nan lise se youn. Men m te pase nan lekòl kominotè. Sa n rele lekòl nasyonal yo. M sonje dè lè m ap desann sètifika, dènye kòb m sonje manman m te peye pou lekòl sa alepòk, 125 goud. Sa a nou ta rele 25 dola ayisyen, 125 goud. Mwen sonje lè m ap fè filo, lè m ap desann, m ap fè filo. Konbyen kòb m te peye pou ane lekòl la nan lise Petyon? 750 goud. Sa n ta rele 150 dola ayisyen an. M sonje sa yo. Jodi an, ou imajine w ke timoun ki nan geto yo, ki nan katye yo, yo pa gen aksè avèk sa a, yo pa gen aksè avèk yon bon lekòl nasyonal, yo pa gen aksè avèk yon bon lise. Jodi a kote lise Jan Jak? Bandi fè dega avè l nan avni Kristòf. Kote lise Jak Roumen nan Gran Ravin? Bandi fè sa yo vle, jodi a e ladan bandi ap penpennen. Kote lekòl nasyonal Repiblik di Pewou nan Matisan? Bandi fè sa yo vle avè l sou Bisantenè lan. Kote lise Tousen? Gen 2 gwo lise mèt la. Fon kou sa k fè mal mesye. Majorite bann vòlè pase nan leta la e sa ki la yo, ki pat pitit gwo zouzoun, ki pat che lè frè e lè sè. Se te lise Petyon yo te pase wi. Se te lise Tousen yo te pase wi. Se te lise Jan Jak yo te pase wi. Se te lise Mari Jàn yo te pase wi. Se te lise di senkantenè ke yo rele lise Jèn Fi yo te pase wi. Se te lise Fritz yo te pase wi. Se te lise Firmin yo te pase wi. Daniel Fignolé yo te pase wi. Lise Petyonvil yo te pase wi. Nou pa poze kesyon? Nou pa poze kesyon avèk sa yo? E la m vle rejwenn Robinson, le combattant. Jodi a tout prèske sa, prèske tout lekòl m di la yo, lise kòm lekòl nasyonal, nan zòn ke yo ye jodi an, swa bandi boule lekòl yo, depatcha lekòl yo, ou di mwen bandi kontwole espas sa a. Nou dakò avè m? Jenerasyon k ap vin aprè m nan, ki pral gen, ki pral gen timoun mwen yo, timoun mwen ladan l, l ap pi mal. L ap pi mal. Kisa nou menm ki la nan jenerasyon sa nou fè vrèman? Jan ke Robinson le combattant di l nan Désir. Bon, mwen menm, m panse ke, e se sa n ap fè la tou, n ap kesyone jenerasyon ki te pase avan nou. Kisa ou te fè pou ou te anpeche ke n te rive la a? Jenerasyon k pral vini aprè l ap fè menm jan tou, li pral kesyone kisa nou te fè. E desten nou nan men nou. Tande! Nan Amerik la, kote Ayiti twouve l, nou ta ka di nou se youn pami peyi nan mitan popilasyon l ki gen plis jèn, 80, 85 pousan. Jèn gason avèk jèn fanm. Men, ansanm moun ki ap dirije peyi a pa sèvi avèk resous sa ke yo genyen an. Yo pa sèvi avè l. Yo ofri yo banbòch, debòch. Yo ofri yo dwòg, alkòl, kokayin, sèks. Se sa ke yo ofri yo. On peyi tankou Ayiti, nou di jenès la se avni peyi a, pa vre? Ann eseye donk gade nan jenerasyon sa a non, nan fenomèn ki genyen an, fenomèn ki vizib tout moun ap gade a. Kiyès nou wè k ladan l? Se pa jenn gason, jenn fanm? Gang ki anndan peyi a. Sa k rive Bèlè otrefwa a, li ta dwe entèpele konsyans ansanm otorite yo e m kwè gen de lajan tout tan ke w tande y ap eseye donk fè de pwogram pou wè se kijan yo kapab reyensere ansanm ti anfan sòlda ki nan. Manti se de posibilite ke nèg yo ap kreye pou yo fè lajan sou jenn gason ke ap kreye plis opòtinite pou rantre nan gang. Nèg la leve nan katye popilè, swa l leve nan Latibonit, nan Savyen, oubyen l leve nan Lakwa Periz, li leve Kwadèboukè. Nan jenerasyon pa l la, nan moman pa l la, kiyès li wè k ap mennen? Se yon chèf de gang. Kisa chèf de gang lan fè? Vòlè l vòlè. Brake l brake moun. Kamyon machandiz moun ke l detounen. Kidnaping ke l fè. Se lafòs ke l itilize, li pran kontwòl wout nasyonal yo ke leta pèdi kontwòl. Y ap fè lajan. Li fè bèl kay. Li gen bèl machin. Li gen fanm k ap soti aletranje pou vin ba l plezi. Kounye a, kisa w pral eksplike timoun sa a ki nan katye sa a de afè lekòl, mwen menm avèk ou, nou konnen ki gen tout enpòtans, tout sa ke w vle ye nan lavi w se pa lekòl pou pase a. Kijan w pral fè? Tout nèg, ansanm nèg sa yo ke m site la a, yo gen de nèg ki avèk diplòm, doktora, mastè ki ap travay avèk de chèf gang wi. Nan nivo estrateji ke gang yo gen la, yo pa pou kont yo, Blaise. On nèg tankou Lanmò 100 jou pa ni li ni ekri. Pou l gen kalite, kapasite, entelijans sa a, pou l mete Leta nan kakofoni, mete Leta nan pwoblèm avèk pwòp tèt yo, pou l gen kapasite pou l teworize tout yon popilasyon nan zòn kote l ye. E jodi a, nou menm kòm jenn gason e jenn fanm, nou bezwen bokou plis òganize nou. Pran pozisyon, n ap mouri, pa pran pozisyon, nou kapab mouri. Nou bezwen konnen sa. Nenpòt jan, y ap atribye n avèk yon bagay. Nenpòt jan, y ap moutre n ke n se X oubyen n se Y. Nenpòt jan, nou pran pozisyon, y ap di se paske n ap defann gwoup X oubyen gwoup Y. Enben oke. Ke yo di yon bagay ke mwen menm, nan pozisyon pa mwen, ou wè m ap pran pozisyon Ayiti. Depi se Ayiti Blaise Persson w ap wè m ladan l. A kèlkeswa gwoup li ye a, kèlkeswa kan li ye a. M pa gen peyi de rechanj. Men mou menm la k ap viv Lèzetazini Damerik, Kanada, Lafrans, Brezil, Chili, Meksiko. Li pa peyi de rechanj ou, y ap voye yo voye w tounen lè yo vle afè yo pito. Ou konn ki kote yo pa ka depòte w? Se nan peyi dorijin ou kote ou fèt. Ou k ap vyole lalwa, yo pini w selon lalwa. Men yo p ap depòte w. Ou kòrèk gason m. Ou kòrèk. Batay ke nou dwe fè la se aranje nou. Nou pa wè ki gwo kè kase Donald Trump mete la nan kesyon azil. Nan kesyon tps ou 3 fevriye k ap vini la. Nan kesyon tps, nan kesyon rezidans. Rezidansyè. Yo pral regade, fòk yo regade èske moun sa a yo te byen odisyone l, yo te byen kesyone l. Se grav. E mwen garanti w, mon ami frère, si peyi Dayiti ap mache, gen de moun la ki Lèzetazini Damerik, monchè, kòm fòk yo vwayaje, se lwazi y ap vwayaje, men yo t ap rete lakay yo. Men jodi a nou mete plis men nou nan pat la pou n chèche rezoud pwoblèm nan, se pa tou senpleman bay tèt nou satisfaksyon e pou yo gade w kòm bòs ak patwon, pou w ap voye on 100, on 50, on 60, on 2, 300 dola bay fanmi an, san ou pa egzije yo menm ki ap viv la pou yo batay, pou yo chanje kondisyon lavi yo e ou menm tou k ap ede yo paske ou wè trè byen nivo enjerans ke kominote entènasyonal la ap fè la pou agrave kriz ke nou gen anndan peyi a, Blaise Persson. Ban m avanse avèk Robinson le Combattant, apre sa m kapab mete bout talè konsa Lizzie. Jounen jodi a, n ap sanksyone yo e nou pa mande pou yo arete yo. Kisa sanksyon ap fè pou nou menm kòm Ayisyen? E se nèg sa yo k gagote lajan Petwo Karibe a. Se nèg sa yo ki kreye dezòd sa k gen ann Ayiti a, kote nou pa ka sikile. Kote se teritwa k ap mache pèdi de jou an jou. Se nèg sa yo. N ap mande entènasyonal la, se pa sanksyone nèg sa yo. Se mande pitit gason nou yo arete yo. Paske 9 vòlè sa yo ki sou pouvwa a se pitit gason entènasyonal la yo ye. Se travay bòs yo y ap jere. Si jounen jodi a nèg sa yo ki sou pouvwa e pa travay bòs yo y ap jere, gade yon ensekirite atwòs. Jounen jodi a nou gon ensekirite kote nou pa ka sikile, yon ensekirite alimantè kote nou pa ka manje, nou pa ka bwè, nou pa ka fonksyone. Se sa m ap mande avèk entènasyonal la, mande pou pitit ou yo mare nèg nou sanksyone yo. Jodi a m vin pale avèk lajenès. Lajenès, kote sa n pa ka fè a? Pou n frape pye nou atè, pou n di nou se dènye jenerasyon pou politisyen tradisyonèl sa yo gache avni. Jounen jodi a nou pa ka di nou se dènye jenerasyon ki pa pral akouche ensekirite, lavi chè, blakawout, pa gen lekòl, pa gen lopital, ensekirite tribò e pa bò. Kote w a laj de 30, 40 an, ou toujou stil sou kont paran w. Pandan paran w li menm li envesti nan ou. Li mete w lekòl. Lè w fini lekòl, li fè w fè fakilte. Lè w fin fè fakilte, ou pran lòt ti bagay manyèl pou w ka jere tèt ou. Jiskaprezan ou pa ka itil paran w anyen non. Se paran w ou toujou ap rele. Kisa l kite pou w lakay la wi? A vle di sa pa endinye nou. Tòchon, kou chodyè a cho se lè a w konn itilite nou. N ap toujou kite politisyen tradisyonèl sa yo, gang sa yo itilize nou toujou menm jan yo te konn ap fè nou itilize nou kòm prezèvatif. N ap kite politisyen sa yo jounen jodi a k ap fè akò sou akò ap vin itilize nou pou papye ijyenik toujou. M ap voye mesaj sa bay dyaspora yo. Wè dyaspora yo, m ap di nou sa klè. Sispann sipòte moun ki pap fout batay pou peyi a. Ou wè n ap sipòte yon granmoun ki pa ka travay. Yon granmoun ki pa ka sipòte sekous sa. Men depi nèg la jèn gason, jèn fanm, pa fout voye anyen ba yo. Paske se nèg sa yo, se paske yo gen espwa sou nou ki koz yo pa fout janm vle met pye yo atè pou yo batay pou peyi a. Jounen jodi a, gen yon rezo ki se TikTok. Nou te ka fè mesaj la pase, nou te ka fè batay la. Pèp Sri Lanka a, se sou rezo a yo kòmanse batay la wi. Hein? Apre sa yo ateri avè l wi. Jounen jodi a, nou jis rete sou TikTok gouye, fè tenten. Jounen jodi a, peyi nou ap kraze. E m voye mesaj sa yo bay nèg k ap vann jounen pou 1000 goud yo. Mesye m ap di nou sa. Wè politisyen sa yo? Al swiv byen. Yo fè w rele viv pou 1000 goud. Demen si Dye vle ankò fò w rele aba pou 1000 goud. O pwofi de yo, o detriman de ou. Ou pa konn poukisa w rele viv, ou pa konn poukisa w rele aba. E m ap voye mesaj sa ban nou. E m ap di nou sa. Si bèf te konnen enpòtans fòs li, li pa t ap kite yon timoun mennen l avèk yon kòd. De menm tou, ki pote non militan. San nou menm, pa gen vòlè sa yo non, pa gen gang sa yo non. Jounen jodi, ann asime responsablite nou. Ann di nou se dènye jenerasyon ke nèg sa yo ap fè kadejak sou nou mesye. Konsa n pa ka fè a? Sa vle di nou stil ap vann konsyans nou toujou. Rete la, n ap tann moun lonje men ban nou. Kòman nou santi nou? Wè jenerasyon k gen pou vini yo? Robinson le combattant di l, Nou menm nou te gen espwa nou te fè 2 jou lekòl, ebyen pral pa gen lekòl ditou. Jenerasyon k gen pou vini yo pral pi medyòk. E lè sa a, yo pral mande nou menm nan tan pa nou kisa n te fè. E m ap di nou sa klè, lè sa a nou p ap ka di yo anyen. Ann pran egzanp, nan moman sa a lè w gen yon pitit k ap leve, e ou wè ou menm ou gentan pa ka viv byen, ki kòman timoun sa a pral viv demen? E jan m wè Ayiti prale a se efondre l ap efondre, li p ap vin pi bon. Si toutotan nou pa sispann bezwen fè kapital politik yo, yo konn egzistans nou. Ann sispann avèk bagay sa yo. E m ap di jèn yo, pita pral pi tris pou nou wi. Nou pa konprann reyalite peyi a. Pita pral pi tris pou nou wi. Ou se yon jèn gason, ou se yon jèn fi. A laj ou ye, pandan paran w espwa l ap jwenn yon bagay nan men w, se ou toujou ap mande paran w. Kilè w ap itil tèt ou? Kilè w ap gon fanmi pou jere? Alè nou still ap mande moun. Hein? A laj nou ye a, nou toujou ap mennen yon vi parazit, mande moun. Robinson Le Combattant, kòman w wè 7 fevriye k ap vini la? 7 fevriye k ap vin la, mwen m di l klè. Pou yon jèn gason pral vann konsyans li, ke fyèl li pete. Paske fò n konnen byen, pral gen kòb ki pral bay wi. Pral gen kòb ki pral bay wi. Paske nèg yo pral dakò. Nèg yo pral dakò pou yo pran. Nou pral fini, Désir, nou gon dènye sitwayen nou pral pèmèt moun yo tande la, se ansyen depite Serge Jean Louis, m panse avèk li, n ap sanse pral mete fen e nan kad emisyon an jodi an Désir, Kalfou Verite, byen ke nou pa t gen Sévère avè nou maten an, men espere nan mitan jounen an n ap gen Sévère, men ban m vini avèk dènye sa ki se ansyen depite Serge Jean Louis. Kèlkeswa enpòtans de chantye yo t ap idantifye yo la a, dabò, rezoud pwoblèm ensekirite a, òganizasyon la konferans, òganizasyon referandòm pou yon nouvèl konstitisyon, menm si nou pa dakò, lòganizasyon de la konferans nasyonal souverèn, epi redresman ekonomik de la sitiyasyon, kounye a òganize de nouvèl eleksyon. Kèlkeswa bote oubyen dimansyon enpòtans chantye sa yo, avèk yon konsèy prezidansyèl de 9 tèt, ou pa ka, ou pa ta ka rezoud anyen. Li pa ta ka ba w rezilta. 7 antite politik ki te reprezante anndan konsèy la, ki pa janm dakò di peyi a, yo fè echèk. E jodi a yo pran inisyativ pou yo renouvle tèt yo, kòmsi y ap ban m leson mwen menm, kòm moun ki te rete konsekan depi o debi. Non, tout lòt moun yo mèt dakò al pliye devan mwen, m p ap pliye devan yo. Non, se pou yo dakò, yo fè peyi a fè echèk, yo pa ka yo menm jodi a pran inisyativ pou yo korije, pou yo bay solisyon, yo fè pati de pwoblèm nan. Se pou sa m ankouraje d'autres groupes non signataires de l'accord du 3 avril de se ranger sou menm linye tankou jan n ap fè la nan Front commun vers la Cour de cassation an, avèk de gwoup, dayè kòm son non l, se yon front commun vers la Cour de cassation k ap defann prensip pou n ale vers la Cour de cassation paske nou nan yon demach enstitisyonèl, nou nan yon demach, m ta ka di w konsansyèl, nou nan lespri de la konstitisyon. Cour de cassation se sèl enstitisyon ki rete k ap fonksyone. Mal tout lòt yo disloke la prezidans, nèg yo eklate la prezidans an 9. Donk, nou menm, kote bagay la rive la, fò fikse responsablite. An grann pati, fò nou dakò, lansanm de 7 antite politik ki anndan konsèy la, an grann pati yo responsab sa k gen la, asosye a yon sètèn kominote entènasyonal ki te mennen, mwen m pa plenyen non, m pa janm plenyen, nan tan peyi a m pa janm plenyen. Men, fò nou gen kouraj pou nou kanpe devan moun, pou di dyab la se dyab li ye, pou di sen an se sen li ye, pou pèmèt nou redemare peyi a sou la baz de yon nouvèl konsepsyon de pouvwa. M pa bezwen pouvwa pou jwi, pou jwi, bann jwisif. Nou bezwen pouvwa pou nou sèvi. Nou bezwen pouvwa pou nou bay rezilta. Genyen yon sitasyon ke m aprann, m pa sonje de ki, di depi w pran pouvwa politik Sony, vous êtes dans l'obligation de donner des résultats, des résultats positifs, les résultats doivent être visibles. Yo fèt pou vizib pou tout le monde. Se pa di pou w ap mache di ou bay rezilta non. Fò yo vizib. Si ou pran pouvwa, di m ap, m te vini m rezoud pwoblèm sekirite a, mwen ouvè Matisan, yo ouvè Kanaran, mwen moun ka ale a Plato Santral, m pa bezwen fè kanpay pou sa. M te tande lotrejou kri moun nan Sid yo e nòmal. Revandikasyon an nòmal. 80 pousan moun nan peyi a, fò m di w, viv sou benefis de Madan Sara. Nanm ekonomi peyi a, se Madan Sara. Jodi a, ou pa ka soti nan yon zòn al nan yon lòt, fò w ouvè peyi a. Se sa yo te mande. E se sa, sou yon pouvwa k vin la pou fèt. Donk, kounye a, se sa, nou menm, n ap goumen nan fwon komen avèk dòt estrikti politik, erezman, Sony. Gade mwen, yon laj konsètasyon k ap fèt la, gon konsyans k ap degaje nan mitan moun yo di, mesye, li pa posib, yon klas politik pa ka gen tout moun sa, menm si li emyete, gen le fèb rès ki rete la toujou, mesye, fò gon bagay ki pou fèt. Erezman, konsèy prezidansyèl la fè echèk, menm si yo pa gen kouraj pou yo kanpe pou yo di yo fè echèk. Kominote entènasyonal la pataje echèk la avèk yo. Yo ladan l. Bon, mèsi anpil Désir, m panse ke n ap kwaze nan mitan jounen an, kote ke pral gen mwen menm ou menm, Désir Sévère, epi Claude Naider pou n kapab kontinye enfòme e analize sa k gen kòm enfòmasyon. Mèsi Désir, mèsi avèk chak grenn zanmi ki t ap gade epi tande nou la. Mèsi Blaise, mèsi tout moun. N ap kwaze avèk yo nan mitan jounen an pou kontinye enfòme yo.